Anpil, donk, sou bal Sweet Micky, medam, mesye, ki te pwograme, donk, Montréal, pou wikenn nan. Alò, genyen yon pati nan kominote ayisyèn nan, e de jounalis, e de moun ki de diferan sektè nan kominote ayisyèn nan, e a Montréal la. Bon, de Kanadyen dorijin ayisyèn. De Kanadyen dorijin ayisyèn. Ebyen, yo menm ki te leve kanpe. Yo te estime ke Sweet Micky pa ka vin jwe, donk, pratikman, donk, Montréal. E paske li se yon nèg k ap di betiz, k ap joure fanm, de bagay konsa. Mizojin, yo ka rele. Jisteman. Ki moun sa k ap di sa? Atann, attendez mon frère, attendez mon frère, attendez mon frère, ok? E yo te fè presyon, donk, sou lameri. E lameri, e li menm, yo te fè presyon, donk, sou premye minis lan, e mesye Trudeau. E se gade n gade, efektivman, donk, konsè la, anfèt, le bal de Sweet Micky anile. Donk, pou Montréal, donk, okouran di wikenn ekoule. Bien entendu, e tout moun te kontan, anpil tikè te gentan vann. Men du côté de l'équipe de Sweet Micky, nou wè ke gon videyo ke prezidan Martelly mete deyò. Li esplike, e de fèt, sètèn otorite de Montréal tou te konfime ke jisteman, se yon dosye ke yo te voye bay imigrasyon e kanadyèn. Lenfòmasyon se ke, e du côté de l'équipe de Sweet Micky, se ta 2 mizisyen ki pa jwenn viza, e ke se ta fè ke, donk, Michel Martelly kòm atis, li pa t vle al jwe san 2 atis sa yo, donk li te prefere, donk, pa ale. Li te prefere pa ale. Donk, li anonse trè byento, donk, ke le bal de Sweet Micky. Bien entendu, enben, nou menm nan emisyon Maten Deba, nou klè sou kesyon an. E videyo e prezidan Michel Martelly a, e atis la, li pa konvenkan. Ok, n ap di yo klè, n ap di yo klè sou sa. Videyo ki di ke se bay viza, sa pa konvenkan, sa pa kenbe. Sa pa kenbe. Sa pa kenbe. Dayè, c'est un ancien président de la République. Pwoblèm viza pou yon atis, pou yon nèg k ap travay ansanm avèk ou, e ou pa ka gen pwoblèm sa. Epi 1. Epi dezyèmman, talè, non, talè. Dezyèmman, e pa premye fwa Sweet Micky al jwe Montréal. Sa di ke mizisyen sa yo abitye al Montréal, yo abitye pran viza pou y al Montréal. Twazyèmman, se pa premye fwa mizisyen sa yo pa ka jwe a Sweet Micky. E lè yo pa ka jwe a Sweet Micky, gen lòt gigè ki vini ki fè gig la avèk Sweet Micky. Klè. Mentnan, kesyon videyo a pa kenbe, agiman sa pa kenbe. Grenn bagay ke nou menm n ap tann nan Maten Deba, à quand le spectacle, le prochain spectacle de Sweet Micky à Montréal, si l kapab? Voilà. Nou klè sou sa, wi. E dat la n ap tann. Ah, nou klè sou sa. Mentnan, èske Sweet Micky ka jwe Montréal ane sa a? Oubyen si l p ap ka jwe menm ditou? Ebyen, nou menm se sa n ap tann. E m kwè ke jodi a, kesyon videyo, ke afè viza, sa se yon pretèks, men ki pa kenbe. Paske sa pa konvenkan. Paske mizisyen ki pa gen viza, yo gen lòt mizisyen ki se gigè Montréal. Dayè, yon si bèl bal konsa. Oh. Anpil mizisyen la. Ah, monchè. Yon si bèl bal konsa. Sweet Micky ki pral jwe a, mezanmi. Oh. Ou konn sa m ap poze tèt mwen kesyon? Yon si bèl bal konsa. Kòmsi, Rodelson Fondidàn. Gon ekip moun mwen k ap pale e ke Sweet Micky e di betiz, Sweet Micky pale de fanm, bay. Men, e lè m gade m wè moun yo aksepte masisi madivin fonksyone dans le monde entier. Kòm yon moun ap di mwen wi, Michel Martelly di betiz. Èske Michel Martelly fè betiz? Michel Martelly kreye betiz. Masisi madivin, ki diferans? Mwen menm, kòmsi m gen pwoblèm. Yo bay papye a masisi madivin. Masisi madivin. Yo lege, talè, talè, pè Talè, pè Martelly. Rodelson Fondidàn. Yon ekip moun kòmsi, mwen menm, m pa ka konprann, y ap, moun ap, anbasadè Kanada, chita avèk Michel Martelly. Je ne comprends pas. Je me pose cette question ce matin. Kòman anbasadè Kanada, mesye? Anbasadè Kanada chita avèk prezidan Joseph Michel Martelly. Ki lè? Peyi n ap pale. Kiyès, ki lè? E don peyi n ap pale. Atann, atann. Ebyen sa, ebyen sa. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Enfòmasyon, ann avanse, ann avanse. Ann avanse. Enfòmasyon, ann ale. Ebyen, fin bay Sa vle di ke fin bay enfòmasyon. Ale. Kòmsi, sou le plan, tande, Michel Martelly, prezidan, tout diplomasi a vin chita nan palè, ou konprann, yo envite Michel Martelly nan rezidans prive, anbasad. Epi kounye a jounen jodi a yon moun ap di oh Michel Martelly p ap antre pou al jwe, Sweet Micky pa, Sweet Micky p ap antre pou l al jwe. De fèt li pa jwe. Talè. De fèt li pa jwe. Sou baz, pa gen pwoblèm. Sou baz ke Michel Martelly ap di betiz. Trè byen. M pa konprann. N ale, bon, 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 ateri bon, bon, non, gon bagay ki echape. Alò, selon menm. Fòk nou dakò gon bagay ki echape. Trè byen. Ann ale. Sa vle di cheminman pwoblèm nan. Jan batay la te kòmanse a, ou te vwayaje. Li bon fini. Ou pa t swiv li, ou pa t swiv li. Non, m konnen. Donk, selon ou menm, si ou pa masisi papye, donk ou ta dwe kite Michel Martelly pale di betiz tout kote. E non, sa w vle di. Donk, si ou pa masisi papye, donk fò ou ta kite Michel Martelly di betiz tout kote. Ki diferans ki gen ant masisi k ap madivin, k ap mache toutouni, avèk Michel Martelly k ap chante. K ap di betiz. Epi k ap di betiz. Se pa menm bagay non, zanmi. Non, tande, ou dakò sa? Non, sa m di w, ou klè sou sa. Depi yo pa m chita nan bagay ni dakò pa dakò. Non, m di w ke masisi madivin, yo ba yo papye. Orijinal, fonksyonèl. Orijinal, fonksyonèl. Kòm masisi orijinal. Jodi a la, Michel Martelly gen dwa di betiz. Kòm yon se prezidan. Ou pa m di gen eleman ki chape w. Ki eleman? E serye, gen eleman ki chape w. Ann ale, ki eleman ki chape w? Ann ale, talè, talè. Savana, Savana. Non, en fait, c'est un déplacement de problème nan. E la ou di betiz, di betiz, bon, di betiz, tout moun di betiz, betiz, y ap kontinye di betiz, men la, gon bagay ou pa mansyone, se, ce sont les attaques envers la femme. La femme. Se spesifik. Mizogynie. Donk, ann nou pa jis dekonstwi pwoblèm nan pou nou kapab aksepte l. Eben, alò, sa fè ke mwen di Ezayi, e, lè di ke si se, depi ba masisi papye, li di, pa gen pwoblèm, tout moun ka di betiz, Se pa sa m di. Kèlkeswa tit ou te gen nan peyi a, kèlkeswa nivo ou te gen nan sosyete a, donk, ou kanpe sou tèt mòn Benak nan Gonayiv, di moun kalite, kalite moun, di tout moun betiz. E pa la, e pa la, e pa la, e pa la m pran kesyon. Sa se la banalisation du problème. Lè w tonbe nan afè de, chacun a le droit de, pou yo viv seksyalite yo jan yo vle. Men la, c'est une affaire de valeur. Nou t ap pale de valeur. Atake la femme, atake la matrice féminine, atake. Wi, men gen fanm ki merite pou yo atake yo osi. Bon, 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 trè byen, men piblikman, piblikman, il y a des choses qui ne sont pas acceptables. Ou konnen, pou men 2022 gen la, wi. Mwen konn pa vle pale ipokrizi sa. Ou wè ekip moun k ap atake Michel Martelly sou baz, paske yo pa vle misye al kandida ankò. Pou li la, yo te aksepte. Yon pakèt moun te aksepte Michel Martelly. Ou konprann m di w la? Moun ou pa ta panse, wi. Konsi jodi a la, ou que l'on appelle un chien un chien, un chat un chat. Konsi ou nèg ou vle vin goumen sou politik, vin goumen sou politik. Pa vin la, vin kache dèyè fanm, sou baz, wi, Michel Martelly ap joure fanm, bay lòbèy, epi kounye a la, w ap pase anba anba, w al mande djòb. Enben, la w ap pale kounye a la. Non, sou sa, wè, sou sa, m dakò. Nou pa la, la m dakò avèk ou. Kòmsi gon ipokrizi la. Ipokrizi. La, la m dakò avèk ou. Gen moun ki fè 5 an avèk sou prezidans Michel Martelly an, k ap jwi, k ap fè tout bagay, epi kounye a ki, ou wè k ap pran plezi dèyè sa k fèt la. Wi. Sa se ipokrizi. Pase nan kandida a la prezidans. Nou pral gade pati sa. Sa se yon lòt dosye. Nou pral gade pati sa, l'aspect politique, donc, de la question de la décision, donc, en fait, du gouvernement canadien. Ronelson, ki nouvote ki genyen nan dosye sa? Kòman nou ye? E m salye w, m salye Savana, m salye Pierre Matout, e m salye Ti Jan tou wi. Wi, Ti Jan e pou demen. Men, wi, men mesye klòch la gen de lè l pa bon pou nou. Klòch la pa bon pou nou. Poukisa? Bay klòch la misye. Non, gade! Non, non, men, non, non, li pa vin la poutèt klòch la. Li pè klòch la. Klòch la mistik. Gade klòch la depi l sone, gade, e tout von bra nou kale. Ronelson, sa bagay la ye maten an, sa bagay la ye, sa bagay la ye. Men, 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 pa gen anyen non. Se, ou wè kankou jan ke w sot mansyone a, gen de enfòmasyon ke moun yo pa konnen. Sa se yon nouvèl lwa ke li ye. Se yon nouvèl lwa li ye. E lè w ap antre o Kanada aktyèlman, ou se rezidan Dèzetazini, ou se rezidan ameriken oubyen petèt ou gen yon viza tou, depi se avyon w ap pran, si w pase pa fwontyè, li ka diferan. Si w pase pa fwontyè nan machin, li ka diferan. Men depi se avyon w ap pran, yo egzije w pou voye paspò a ale o Meksik, oubyen ou ka fè l pa entènèt tou, pou yo ba ou l. Paspò sa a, li gen dwa pran 3 mwa pou yo delivre l. Lè yo fè l pa entènèt, li pran mwens tan, li ka pran yon semèn, li ka pran 2 semèn tou. Sa k ap fèt la, se pa premye djaz petèt yo bloke sou sa, men se pa yon bagay ki la lontan, se yon bagay ki fèk kòmanse, ke nou menm nou viktim de li, men se pa anyen grav. Se pa anyen grav. Si te gen yon kesyon dirèk a pa jwe, m pa t ap gentan Monreyal. Tout djaz an jeneral te Monreyal. Wi, men koute, lè ou pran desizyon. Non, men jisteman, lè tout ekip la gentan rive Monreyal, se pa sa k pwoblèm nan, se ke nou te si ke nou ta pral jwe. Sètadi ke nou te si tou ke, anfèt, swa bay kòm esplikasyon maten an la, swa ou te konnen deja davans ke kesyon Meksiko, paspò, fò ou voye l o Meksik, 3 mwa, 2 semèn, nou te konnen deja. Men mentnan, se pa la la kesyon. Nou konnen l, men nou pa t konnen si l t ap pran tout tan sa a, Louko. Se pa la la kesyon. Nou pa panse ke l t ap pran tout tan sa a, paske se premye fwa sa fèt. Ok, e pa premye fwa tou, Sweet Micky, gon mizisyen ki pa ka jwe, nou ranplase l pa yon gigè. Poukisa nou pa pran menm desizyon tou? E sa pa nenpòt mizisyen. Lè w ap pale de Stéphane ki gen tout repètwa e kibòd la li diferan. Si se epòk ke prezidan Martelly te konn jwe a 3 moun, Alex, Walton Trompenaars, e li te diferan, li te diferan, men e fò w wè ke anpil dè fwa Michel Martelly pase devan e li kite kibòd la, se Stéphane k ap fè travay la. Sa vle di Stéphane reprezante yon key player andedan djaz la aktyèlman. Lè fini, e Michel Martelly te vle rantre a tout baklenklan l. Li te rantre a tout baklenklan l. E fò m di w, mwen menm m te Kanada, e 5 è de lapremidi, pèp la ap rele, mande l, di Michel Martelly, menm si se yon makwofòn, rantre, rantre, pèp la ap chante pou ou. Se bagay mwen wè, se bagay mwen wè. E sold out, sold out, pa gen tikè, fini. Lè nèg la ap pale w de manifestasyon tou, gen yon videyo ki dèyè, se 5 moun wi ki te devan otèl la. Antouka, nou pa pral la. Le prochain spectacle de Sweet Micky à Montréal, se pou kilè? E sa se Base Entertainment k ap fè l. Nèg yo prevwa an novanm e pou fèt Base, yo prevwa l. E yon lòt ti mansyon ke ou yon ti jan manke fè, e nou ka jwenn son pou ou, e m kwè ke Scoop gen son an tou. Genyen kominote Kanada ki te envite mè la, mè Monreyal la pou te pale. Men y ap eseye fè mè la pouse l di de bagay e ke se li ki te bloke djaz la, se li ki te enpoze djaz la antre, mè la di l pa gen pouvwa sa a. Li pa gen pouvwa pou l bloke l. Se pa t janm entansyon pou yo bloke pèsonn moun. Yo eseye ankò, l di non! Sa vle di, mè la have nothing to do with it. Mè la pa gen okenn pouvwa, se Toronto ki ka bloke, e pa, e petèt Ottawa m kwè ki ka bloke yon bagay konsa, men sa n'a rien à voir avèk mè la, ke y ap fòse pou di yon bagay ke mè la pa janm di. Wi, men menm son sa tou, bon son tou. Lè on parle de Montréal, e lè yon moun ap pale de Montréal, Canada, lè w ap vize Michel Martelly kòm imoral, kòm talè a Ti Jan sot mansyone sa tou piti. Lè w ap pale de Michel Martelly de imoral, vyòl, mezanmi, atis ayisyen pa konn nan vyòl, poukisa y ap fè sa? Vyòl, vyòl pou atis ayisyen. Atis ayisyen pa konn rive nan nivo de vyòl. Lè yon moun ap di sa, se yon chwa ke l fè. E youn nan moun, swadizan petèt, youn nan nèg ki responsab mouvman sa ki nan tèt li, se yon kòb ki mal separe, yon pwent ki mal separe. E gen sa. Sa vle di, bon, si ke w vle site non, w ka site non, men m chwazi m pa site non. Misye gen youn nan depite yo ki byen avè l, ki rantre avè l ann Ayiti. Se yon kòb ki mal separe, misye te gentan rantre pou vin nan gouvènman an, wi. Bon, anfèt, m pa konprann sa w di la. Nou pa konn de kisa w ap pale. Pawòl la pa klè. Li, se pa klè, li pa klè non. Non, li pa klè, li pa klè, li pa klè. Li pa klè, paske w ap pale de yon moun vin nan gouvènman, lajan, bon, pati sa nou pa konprann li menm. Vin klè. Vin dwat, se nèg la, vin dwat, vin dwat chèf la. Vin dwat, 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 dwat. Lè m, ou ka sonnen klòch la. M ap sonnen pou ou, cheri. Menm sonnen, ann ale, vin dwat. Vin dwat, chèf la, ann ale. Zanmi k nan tèt sa k ap fèt la, misye te chita avèk sa k rele Bwaron, Bwaron swadizan, e misye, ki sa l ye? Se yon teknokrat, m pa konnen, m bliye ki tit. Janm konn ou Nelson pa pè anyen mesye. Non, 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 non. Sa k pase maten la? Non, m ka petèt bliye non karyè misye a. Se pa teknokrat. Youn nan bagay, bagay moun k ap fè liv, bagay tenten sa yo. Misye ladan, misye te chita avèk yon depite. Ki depite? Se pase bagay. Misye te chita avèk Jerry Tardieu plizyè fwa. Jerry Tardieu, se Jerry Tardieu ki a la baz de tout sa k pase Montréal la la. Non, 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 m pa di sa, m pa di sa. Ok. M pa di sa. Nèg ki te chita ak Jerry Tardieu pou fè kisa? Sou kisa, voilà. Non, yo te chita, sa vle di ke misye te gen trè pou te antre nan gouvènman. Pou te antre nan gouvènman. Sa vle di bagay yo gen lè mal pase, lè fini misye vire toudenkou l vire l pran bò. Ki rapò sa gen ak Martelly? Ki rapò sa gen ak Martelly? Konbyen moun ou konnen ki pa jwenn djòb, bagay la tonbe mal, lè fini yo vin tonbe sou do gouvènman? Sa rive. Sa vle di ke Jerry Tardieu te pwomèt yon djòb a Boiron an, e sou gouvènman Martelly a, li pa jwenn djòb la, epi kounye a, Jerry Non, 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 m pa di Jerry kounye a, m pale de Boiron. Sa k fè man non ke non Jerry site, se paske Jerry te gen yon amitye avèk Boiron, e ke yo te pataje moun ki. Boiron Kanal. Boiron Tonè. Boiron Tonè, Boiron Kanal, ki Boiron? Non, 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 e Boiron se misye ki nan tèt. tout sa k ap fèt la. Misye Monreyal, se misye ki lan tèt tout sa, se misye ki kritike Michel Martelly de vyòl, sesi, sela, eksetera, ki a Monreyal. Se misye ki lan tèt tout sa k ap fèt la. Men, ça n'ira nulle part, non. Ça n'ira nulle part, sa pa pral okenn kote. Non, jiskaske Sweet Micky jwe Montréal. Ekoute, ça n'ira nulle part jiskaske Sweet Micky jwe Montréal. Lajan moun yo deyò. Fò n klè sou sa. Wè sa w di a la, ça n'ira nulle part. Non, non, ça n'ira nulle part jiskaske Sweet Micky jwe Montréal. Se pa pèsonn ki fè. Ayisyen pa rive nan nivo sa a pou yo ta enpoze Sweet Micky jwe. Lè mwen di w, Louko, n ap pale de yon ansyen prezidan, Louko. Yon ansyen prezidan, Michel pa just yon mizisyen. Yon ansyen prezidan k ap vwayaje dans tous les pays du monde pou yo di w yo enpoze l jwe la. Tankou jan Ti Jan sot di w talè a, lè se peye w peye lajan pou w antre, afè de pa di betiz la, sa pa egziste non, pa kite nèg yo blofe w non. Se peye w peye lajan w antre nan yon espas fèmen pou tande sa w gen pou tande a wi. Ou peye pou vin tande betiz la, ou dakò? Oh, tout bagay. Tou lè bagay. Paske si w pa t dakò, ou pa t ap peye. Tou lè bagay. Ou pa t ap vini. Donk depi w vini, depi w vini, donk ou viktim. Bon, e si w vle rele l viktim, nenpòt ki bagay. Se ke w asepte, se pa lakay ou y ale, yo trennen w vin la. Ou peye, si ke w pa vle tande nenpòt sa atis la ap di, ou pa antre, w al nan yon lòt djaz. Epi m klè sou li wi. Trè byen, ok. E le prochain spectacle de Sweet Micky? Lè fini, nan sans imoralite a tou. Nan sans imoralite a tou. Se pa, gen de moun ki ka ap trete moun de imoral oubyen bagay. Kanada se yon peyi fanm marye a fanm. Se yon peyi gason marye a gason. Bèt marye a fanm. Se yon peyi moun, non, bon, m prale le pi wi ti Jan. Se yon peyi moun marye a bèt. Wi, epi apre, epi apre. Non, non, ou tande mo sa? Wi, epi apre. Moun marye a bèt. Epi apre. Non, men ou pa ka pale m de imoral. Non, tande, sa pa bay dwa. Non, ou pa ka pale m de imoral. Malgre tou sa, sa pa bay dwa ansyen prezidan pou l ap jwe moun nan bal tout kote. Sa pa ba l dwa sa. Non, non. Sa pa ba l dwa pou l ap denigre fanm. Nou klè sou sa. Louko, Louko. Ekoute, nou pa baze. Ekoute, non, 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 Ronerson. Ou konn pozisyon m deja sou kesyon sa. Se pa paske n ap di w masisi, masisi, fanm, non. Se pa sa l ye, Ronerson. Louko. Ok, ou nan kontèks peyi Dayiti a la jodi a la. E on parle de l'ancien président. Pa ki, wi, Louko, pa kite pèsonn blofe w lè y ap di w ke misye se ansyen prezidan, misye pa ka di sesi, li pa ka fè sela, sa se blòf li ye. Paske lè Michel Martelly te la, li t ap fè 5 an, pa gen youn nan sa k ap pale jodi yo ki te aksepte l kòm prezidan. Enben vwala. Se pa ka lè l pa prezidan pou ap di prezidan pa ka fè. Rezon plis. Rezon plis. Rezon plis, Ronelson. Ebyen, si w pa t aksepte l, si w pa t aksepte l kòm prezidan, se pa kounye an pou w ap ba l tit prezidan pou w di l pa ka fè sesi. Nou pa ka. Lè fini, Louko. Non, m p ap dakò. Louko. Mon frè. Louko, kisa k pral di yon moun jodi a, yon atis pa gen dwa fè sesi, pa gen dwa fè sela? Se nou menm bagay sa nèg yo pran nou wi. Louko, tout sa w wè k ap fèt la, sa Ti Jan sot di la w vle wi. E 2022 a. Nou pa la analize. Wè la m dakò avè w. Pito pran l. E Ronelson, pito pran l sou ang sa a, m ap dakò avèk ou. Paske an politik, Non men èske w konn se 22 a? Non, m dakò. Èske w konn se 22 a? M dakò e 22 a, wi. M dakò e 22 a. Pito pran l sou ang 22 a. E 22 a k pwoblèm nan, wi. Ou wè menm jan depi w di koulè woz la, ou wè se Sweet Micky. Èske w wè nimewo 22 a? Se pou nèg yo anile l nan kalandriye a. 22 a e pou anile l menm. N ap fout fè y anile l. Pa gen pwoblèm. E pou yo retire 22 a nan figi moun. E 22 a k pwoblèm nan, e pou yo anile l. Lè fini. An nou rekòmanse goumen an. An nou di pwoblèm nan se 22 li ye, n ap vin dwat sou yo kounye a n ap fè yon lòt goumen. Pito se lè w ye avè m, mwen m ap dakò avèk ou a 100 pousan. Paske an politik, tous les coups sont permis. Pito w di m ke se 2022 a k ap bay pwoblèm nan ki fè ke gen de sektè ki òganize yo. Non, ekoute, pito w di m sa. Non, Ronelson. Louko, Louko, gen moun ki pa ka dòmi fò ti jan di w sa. Non, m pa gen pwoblèm. Gade, nèg ki nan pi gwo mistik an Ayiti, al kay dyab la. Lè al kay dyab la, dyab la di yo, eh! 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 Non, pito, ekoute, Ronelson, pito se sou ang sa w pran l. Tan ou pran sou lòt ang ke se si yo gen masisi yo bay papye, e gen moun ki marye a chen, wè, wè la, depi w al la, donk, w ap tonbe. Men si se sou ang 2022, kesyon politik, tous les coups sont permis en politique, tout moun ap dakò avèk ou. Antouka, nou menm nan Maten Deba, n ap retann pwochen spektak Sweet Micky a donk a Montréal. Mèsi anpil, Ronelson. Pa bliye ke l ap fèt e daprè tout anons, kontak antre 2 gwoup yo, antre management Sweet Micky e management Montréal, l ap fèt pou lè dat fèt Base Entertainment, se lè sa l ap fèt. Louko, m kontan tande w e nou la, e nou toujou deyò men prezidan ap antre soon. Dakò, mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil. God bless brother. M renmen nou. Di prezidan klòch la p ap ba l pwoblèm. Ok, li mèt vini, n ap tann li. Non, non, klòch la yon bagay, klòch la bay, li bay. Mèsi anpil. Kijan, nou renmen w. Mèsi anpil, kenbe la. Mèsi anpil. Alò, m t ap di, m t ap di, alò, lè yon bagay pase nan antèn Maten Deba, fòk ou eklèsi l, nou gen responsablite sa, hein. Byen si, byen si. Gen yon bagay trè paradoksal, w ap di la, wè, e ou wè, w ap wè Roro gen rezon, Men, menm jan tou, gen moun k ap wè Roro pa gen rezon. Ou konprann sa m vle di w? Fòk nou eklèsi l. Ou wè, Roro di ke kesyon atis pa ka di, pa ka jwe a, se pa vre. Kesyon atis pa ka di betiz. Men, se latis! Èske w wè sa m vle di w la, wi? Laverite se ke w pa ka anpeche yon atis jwe. Men, lòske latis, li pran etòf atis la, l al devan moun, li depoze, li di fè m prezidan, vote m pou prezidan, se yon lòt bagay. Lòt bagay. Se sa, se sa, ou wè. Donk, w ap wè Roro gen rezon sa l di a. Mentnan, men latis depoze etòf atis la, li di vin kot popilasyon, li di fè m prezidan. Epi la kesyon, la kesyon. Se prezidan, se pa latis. Epi la kesyon de paspò e Mexique, se pa nouvo. 3 semèn avan, e pa nouvo, e pa nouvo, e pa kounya, e pa depi lontan. Antouka, alò sa k rive a, li gen 2 aspè. Fò ti tande Ton, fò ti tande Ton. Li gon kote pozitif, li gon kote negatif. Ou ka wè ladan. Keben. Keben. Antouka, donk, alò moun Monreyal k ap rele yo, se pa yon lin ouvèt n ap fè la. Ok, se pa yon lin ouvèt ke n ap fè, donk, sou kesyon Monreyal la, vi ke tout moun konnen deja, donk, sa k pase Monreyal. Ok, e alò, e nan kesyon Sweet Micky a, e pa bliye, genyen konsiderasyon politik la pou nou fè tou maten la tout. Ok, si se ta gouvènman kanadyen ki ta pran desizyon atravè imigrasyon, dayè imigrasyon pa ta pran desizyon konsa konsa, atravè imigrasyon pou ta bloke Sweet Micky, politikman li vle di yon pakèt bagay. Paske kanmenm, jan ke Ronelson di la, c'est un ancien président, pwobableman ki aple pou al nan eleksyon, petèt li ka li ka prezidan ankò. E le Canada ta pral kanmenm trè pridan nan kesyon sa. E si yo ta rive pran yon desizyon e ke se ta yo menm kòm gouvènman kanadyen ki ta pran l, m espere ke lekip de Sweet Micky pou yo ta pran l pou sa l ye a. Yo ta pran l pou sa l ye a. Ou pa gen twòp fòs tou. Paske pa bliye, se yon peyi òganize e ki, pa bliye, se yon petisyon, se yon petisyon, gon gwoup moun, paske chak moun, moun sa yo gen dwa yo. Wè, se yon gwoup moun ki siyen petisyon an, ki ekri de lèt a majistra, ki ekri de lèt, ki yo menm fè l, fè swivi an apre premye minis lan. Donk depi gen yon demann, fòk a demann lan li analize. Wè li, fòk yo analize, fè le pour et le contre de demann lan. Epi gon kesyon de kantite moun nan tou. Ki fè demann lan. Donk, sa vle di se, se, Non, men ansyen prezidan ap sou tab la kanmenm. Wi. Paske Justin Trudeau, antanke premye minis kanadyen, lè l pral analize, atann yon minit, lè l pral analize sa kòm dosye, li pral teni kont kanmenm de lansyen prezidan, de lansyen prezidan. E poutèt sa m di gen yon aspè negatif ladan l tou. Lè sa rive, Se imaj Dayiti ou wè ki parèt o zye di mond la wi. Kote ou wè kon koka la nèg yo fon travay ki pa li pa match mesye li pa match yon ansyen prezidan an pansyonè rete yon ansyen prezidan pansyonè ki se jiska prezan ansyen prezidan toujou gen menm privilèj leta peyi l. Li gon jan pou l reprezante peyi l. La n ap pale de ansyen prezidan. Men m pral fon ti, m pral pran ti egzanp pou kèlkeswa moun la konprann kisa n ap di. Louko gen Ayiti Maketin. Louko gen Ayiti Maketin. Sipozon responsab kanaval yo oubyen gouvènman rele Louko yo di nou ba w djòb, nou wè Ayiti Maketin kredib, nou wè l gen kapasite, n ap ba w djòb responsab kanaval. Konprann wi. Mentnan, ki sa k fè yo rele Louko yo di y ap bay Ayiti Maketin responsab kanaval? Paske yo wè l gen yon kredibilite. Paske yo wè li kapab. Yn fwa ke l asèpte pran responsablite kanaval la, kanaval la byen reyisi. Lè yon lòt kanaval, se pa Ayiti maketin yo pral rele. Se paske kanaval ou te reyisi a byen pase, e se kredibilite sa k pral ba ou l. Konprann sa m ap di w la wi. Mentnan, lè w te prezidan, ou vle vin kandida, se kredibilite prezidan w lan, prezidans ou te pase a k ap pral ba ou l. Sweet Micky te voye prezidan. Se Sweet Micky a ki te bay prezidan an. Men yn fwa ke w rive prezidan, se jan la prezidans ou an pase ki fè w ka vin retounen kandida. Kòrèk, kòrèk. Ou pa ka itilize menm Sweet Micky a ou kite prezidan pou retounen nan Sweet Micky ankò. Non, li pa kapab. Èske w konprann? Mentnan, gon bagay k ap fèt mwen m pa konprann li. Bon, petèt Men gou ekip la ka wè se konsa pou ye. Son kesyon dapwòch. Son kesyon dapwòch. Ok, nou prale Latibonit. Le senatè.